E salut, bonjou, bonswa. Sa pral depan de kilè wap gade videyo sa. E se frè ou Guido Elvariste. Nap wèl sou non chanèl la anba. E ou menm ki nou bay non an se jis jèman gen moun ki nouvo ki pa konnen nou. Alò e nan lè sa e nou salye ou nan le non de Jezi Kris. Konprann? E nou vin ak yon ti videyo e pou nou kapab e eklèsi nou de yon lòt bagay, de yon bagay. E pou nou pale ou de egzistans de lamò. Kòman lamò egziste? Paske gen yon sè ki t ap eksplike m yon bagay, e men yon lòt frè ankò eksplike m ni menm jan an l ap eksplike a. Men, lè m vin fè yon kout pye anndan Bib la, Kote ki gen reyalite a menm, m wè se pa sa ditou. Non se pa sa. Poukisa? Nou di se pa sa. Kòman fi a li menm li rakonte m istwa a, byen ke anpil moun gentan konnen l, menm ou menm k ap al gade videyo sa ou gentan konnen l. E yo di m konsa ke lanmò vin egziste se paske e te gen yon lè, yon epòk oubyen lè bagay nan kòmansman bagay yo, la e tout bagay, e yo te pran yon chen avèk chat, yo di ke yo chat te pou lamò, epi chen te pou lavi. Kounye a yo te mete yo fè yon kous. Pandan yo fè kous la, yo di konsa ke se pou sa k rive anvan an, se li menm k ap genyen. Se sa k ap fèt. Si chat la rive avan, lamò ap egziste. Si chen an rive avan, se la lamò p ap janm egziste, ap toujou gen lavi. Moun p ap janm mouri. Se sa. Epi, nan istwa a, li rakontre, li rakonte n istwa a, e li di konsa ke, nan istwa toujou, yo, lè yo rive yon mezi, chen an avèk chat la, pandan yo nan kous la, epi, chat menm, ki sa l fè? Li kouri pran devan, nou deja konnen nan yon kous, e kèlkeswa moun ki nan yon kous, l ap toujou bat pou l genyen. Wi. Kèlkeswa moun ki nan kous la, l ap bat pou l genyen. Epi l ap kreye de estrateji pou l wè kòman l a rive pou l genyen kous la. Epi yo di m konsa ke chat la ale, sa l fè, li pase yon kote, li pran yon zo, li konn chen renmen zo, li pran yon zo, li mete zo a yon kote, epi chen an menm, lè l rive, li pran fre, epi li kite kouri a, epi l al nan zo. Lè l rive, l pran zo, lè l parèt, li jwenn kote zo a ye, li detere zo, li pran zo, epi l ap souse zo, oubyen l ap manje zo, nou pa konnen. Epi, chat la menm ki sa l fè, li kontinye kouri. Atake li rive kote yo te ba yo, limit ke yo te ba yo a. Epi la yo di ke a, la, e lamò ap egziste. La ap gen lamò. Paske chen an pèdi. Men, lè m antre anndan Bib la, kote ki gen verite a, verite pa m nan, lè m gade, m wè se pa sa ditou. Poukisa sa fè se pa sa? Dye di konsa ke, lè nan gade nan kreyasyon tout bagay yo, nou wè ke Dye di konsa ke te mete Adan oubyen nan kreyasyon an, nou wè kòman kreyasyon an te deja ye, nou pa bezwen fè gran rale. Ebyen, anndan kreyasyon an, nou te wè Dye te kreye lòm, apre avèk tout sa ki te nan gen sou tè a, li te kreye lòm. Apre lè l fin kreye lòm, ebyen li te vin kreye fanm. Ebyen, lè l fin fè tout bagay sa yo, ebyen li mete yo la. Kisa k pase? Dye pase yon kontra ansanm avèk mesye dam sa yo. Pandan Dye pase kontra avèk yo, li mete yo anndan jaden an, ki se jaden Edenn. Ebyen, pandan Dye mete yo anndan jaden an, li pase yon kontra avèk yo. Se si ke nan kontra sa, pral gen dezobeyisans. E pral gen obeyisans. Si w dezobeyi, ap gen lamò. Se la nou pral wè kote lamò vini. Se la nou pral wè kòman bagay ye. Men si pa t gen dezobeyisans, pa t ap janm gen lamò. Ebyen, vwala ke Adan avèk Èv, pandan yo nan jaden an, nou wè se pa fòt ni Èv, ni Adan. Men se fòt kisa? Koulèv la. Se li menm ki te parèt avèk yo. Ebyen, Dye te di yo konsa, kontra Dye te pase yo avèk yo, li di yo konsa ke yo pa gen pou yo manje nan, Dye prezante yo de pye bwa, oubyen se plizyè, li di manje tout sa yo, tout nan tout sa yo, men kanta pou sa, pa manyen l, pa manje l. Oh! Ebyen, lè Dye fin pase kontra sa, kisa k pase? Èv, e koulèv la menm, ki gentan konnen anpil bagay, li gen anpil estrateji, li jwe, li jwe, li jwe, ebyen kisa l fè? Li parèt sou Èv, Kote l pi fèb, enben li di l konsa ke nou ka manje. Men pou ki rezon k fè sa? Men pou ki rezon, men pou ki rezon, men pou ki rezon, men pou ki rezon? Paske si nou manje tèl bagay, fwi sa a, si nou manje l, paske li konnen n ap gen lespri, n ap konn sa k fè, je nou pral ouvri, je nou pral. Oh! Enben, moun nan ki anvi li tande, enben li vin pran. Enben kisa l fè? Li manje vre. Lè l fin manje, li wè bagay la bon. Enben kisa l fè? Li ale, li pote bay Adan. Adan manje. La! Si yo te di w pa fè yon bagay epi w fè l, depi w fè l, ou dezobeyi. Imedyatman ou dezobeyi, enben pral vin gen yon chatiman k pral tonbe. Lè yon timoun dezobeyi manman l, kisa manman l fè? Li kale l. Se menm jan tou nou menm ki dezobeyi Bondye, Bondye gon frèt li pral kale sou nou. Ebyen, Dye pa t janm kreye nou menm lèzòm pou nou te pa ka, oswa pa t janm kreye pou te gen lanmò. Enben, Dye di konsa ke, nan Jenèz chapitre 3, e le vèsè 21, nou p ap fin pran tout videyo a nèt anba nèt, oswa tout chapit la, men n ap vin eksplike w pou nou eklèsi w kote lanmò vini pou nou retire mit sa nan tèt nou. Pou nou pa di ou se chen, se te chat, se te, non. Yo, moun, sa yo pa nan anyen. Istwa sa, sa yon istwa yo bay, a yon istwa yo fè. Ebyen, nan Jenèz chapitre 3, vèsè 21, nou li istwa. Nou li l. Pou wè kote Dye pale avèk Adan. Li di konsa, lè l fin chatiye yo, li fin bay tout sòt de chatiman nan vèsè 17, 18, 19, 18 yo, ebyen l ap pale kòman l ap, ki chatiman l ba yo. Ebyen, Dye di Adan konsa, ou pral gen, kòm se nan, se pousyè nou te, se nan tè nou te soti, Ebyen kisa nap fè? Nou se pousyè, ebyen nap tounen nan pousyè, ebyen piske nou konnen Dye di konsa ke nou se pousyè a, ebyen nou gen pou nou tounen nan pousyè a ankò. Kisa? Pou tounen pa pousyè kisa pou fè? Fò w mouri. Fòk ou mouri. Mwen jan m ye la m pa ka tounen pousyè. Pou m tounen pousyè fò m ta mouri. Ebyen se la e nan e la ke nou vin eklèsi ke nou wè lanmò Se la dezobeyisans ki koz li. Se pa kenn chat, se pa kenn chen. Nou lwen de la. Jodi a, nou vin konprann bagay yo yon lòt fason. Ebyen, se pou rezon sa ke nou fè ti videyo sa, pou nou kapab esplike w. La mort vient par la désobéissance. Se dezobeyisans nou menm menm ki lakoz ke anpil bagay jounen jodi a y ap rive nou. Nou jwenn lamò, nou jwenn sesi, nou jwenn anpil bagay, nou jwenn sesi, nou jwenn anpil bagay, anpil maladi, kalamite, eprèv, tout ap pase sou nou. Men kisa k fè sa? Se la désobéissance. Le jou ou menm ke nou te dezobeyi Bondye, lè l te mete mesye dam yo nan jaden an, Ebyen se la ke nou vin wè chèn nan vin parèt oubyen lamò egzistans lamò li menm li vin sòti. Ti video sa mwen jis te fèl frèm pou m te ka esplikew gen de mit pou nou pa janm di yo gen de bagay pou nou retire nan tèt nou. Ebyen la verite la vrè verite se anndan bib la ke li ye. Pou rezon sa k fè m fè ti video sa pou m kapab eklèsi nou de sa, pou m montre nou ki kote sa sòti. Sa pa sòti de lòm, lòm pa konn nan e nan de chen, de chat, non! Lwen de la. Ti video sa, m jis kite l pou ou. Ou konn sa w ap fè? W ap pataje ti video sa jiskaske gen anpil moun ki vin konnen verite a ki kote li ye. Si w bezwen yon bèl verite ou konn sa pou w fè, ekri nan labib. Ebyen si w ta gon kesyon w ta renmen poze nou de yon bagay ke ou gon ti konfli de li, w ap kite sa nan kòmantè, epi nou menm n ap reponn. Kèlkeswa sa w bezwen. Nou la pou nou eklèsi w. Nou salye w trè fò. Ke Bondye kapab beni w. Ke Bondye kapab gade w. Ti videyo sa w kapab pataje l, voye bay yon zanmi w. Voye bay yon fanmi w. Voye bay kèlkeswa kote moun nan te ka ye. Depi w ap pataje nan pataje l ap rive lwen. Ebyen se pou rezon sa. Pataje ti videyo a, voye l bay yon zanmi w. E konsa, e anpil verite ki nou pat konnen, n ap vin konnen yo. E nou salye w trè fò dans le nom de Jésus Christ. Ke Bondye beni w frè m, sè m, e nou swete w bòn edisyon. Tande ti videyo sa. W ap pataje l wi. Pataje l.